salye nou tout, m di nou mèsi dèske n ap gade Lide Refleksyon nan fòma videyo jan mwen te anonse l deja. Nou pral kòmanse pataje lide refleksyon yo sou fòma videyo. Jodi a, m ap prezante nou yon ti lide refleksyon tou kout. Tit li se Pwoblèm. E pou m kòmanse, m ap di Agamben, Giorgio Agamben, ki se yon filozòf italyen, nan paj 9 liv sa. Sa se yon liv kolektif ki rele Demokrasi nan ki leta, Démocratie dans quel état? E ladan l, w ap jwenn yon pakèt lòt filozòf ki ekri, tankou Slavoj Žižek, Alain Badiou, Jacques Rancière, Jean-Luc Nancy, eksetera, elatriye, si w vle, ki ekri nan liv sa a. Men, pati pa Agamben nan te enterese nou pou nou diskite li pa rapò avèk sosyete nou an, e paske gen kesyon ki fondamantal li poze ladan l, e ke nou dwe eseye repoze yo e refòmile yo pa rapò avèk sitiyasyon pa nou an. Wi, jan m te di a nan paj 9 liv lan, misye di nou konsa, sistèm politik oksidantal la soti nan mitan de bagay ou de rasyonalite ki depaman youn avèk lòt, men ki rive lejitime tèt yo epi ki bay tèt yo konsistans. Premye rasyonalite a, misye di, se yon rasyonalite politiko-jiridik, e dezyèm nan, se yon rasyonalite ekonomiko-gouvènmantal. Nan cheminman lekti n ap fè nan liv lan, misye reponn ke rasyonalite politiko-jiridik la, lè l di sa, se de yon fòm konstitisyon l ap pale, epi rasyonalite ekonomiko-gouvènmantal la, se yon fòm gouvènman. E nan chimen nou pran avèk misye, paske n ap entèwoje misye nan liv la tou, n ap eseye dyaloge a misye, misye poze twa kesyon pandan n ap fè wout la ansanm avèk li, ki fondamantal. Premye kesyon misye poze, misye mande poukisa polite a pran nan anbivalans sa a, anbivalans ki gen a wè avèk de modèl rasyonalite yo. E nou te ka di an bon kreyòl, poukisa polite a pran nan pongongon sa a, oubyen pran nan kout mètdam sa a, oubyen pran nan pyèj sa a. An nou raple ke politeia an grèk, li ka vle di sitwayen, men pa ekstansyon tou, li ka vle di jan sosyete a òganize l. Kidonk, pou nou ta repoze kesyon sa ankò, nou te ka mande poukisa sitwayen yo pran nan pongongon sa, oubyen poukisa sosyete a pran nan pongongon sa. Pou nou kontinye avèk lide e refleksyon an, n ap gade dezyèm kesyon misye poze nan liv lan. Dezyèm kesyon an se, kisa ki bay souveren an pouvwa pou li garanti linyon lejitim de modèl rasyonalite sa yo? Nou te pale de rasyonalite yo deja. E an nou di ke nan yon pèspektiv demokratik, souveren an, nou ka di se pèp la. Konsa tou, nou ka di se Leta nan tout konpatiman l. An nou pran kesyon an avèk nosyon pèp la. Kisa ki bay pèp la pouvwa pou li garanti linyon lejitim de modèl rasyonalite sa yo? Oubyen nou ka di tou, kisa ki fè pèp la kwè li gen pouvwa pou li garanti linyon de modèl rasyonalite sa yo? Sa se yon kesyon, m panse, ki se kesyon nou jounen jodi a. E anvan nou retounen sou li, n ap di w twazyèm kesyon Agamben poze a. Li di, èske se pa paske gen yon friksyon, lefètke nan mitan machin nan gen yon vid? Èske se pa yon friksyon ki maske kò l, lefètke nan mitan machin nan gen yon vid? Paske de rasyonalite sa yo pa gen kominikasyon, pa gen dyalòg, pa gen yon dyalòg reyèl ant yo menm. Men yo konstwi tèt yo neyanmwen e lejitime tèt yo apati de souveren an. Donk, se twa kesyon sa yo m twouve ki vrèman enpòtan epi ki radikal nan yon sans, sa vle di al nan rasin pwoblèm nan. E nou ka poze yo pa rapò avèk nou menm, paske nou gen yon fòm konstitisyon, nou gen yon fòm konstitisyon e nou gen yon fòm gouvènman. Donk, fòm konstitisyon an ki se, jan nou te di, rasyonalite politiko-jiridik la yon bò, epi fòm gouvènman an ki se rasyonalite ekonomiko-politik la ki yon lòt bò, k ap regle afè pa l, e ki pa bay konstitisyon an regle anyen pou li. Donk, kesyon pou nou ta poze jounen jodi a, se kouman nou ka fè pou nou garanti, e pa ki pouvwa tou nou ka garanti linyon lejitim de modèl rasyonalite sa yo. Lè m di pou nou garanti linyon lejitim yo a, sa vle di pou nou ta fè toulede fè yon sèl. Nan sans ke dezyèm nan, l ap aplike premye a, kòmsi gouvènman, modèl gouvènman ap aplike konstitisyon an. Se la kesyon an ye, e se la ki gen vrè deba a. Petèt ou ka poze l tou yon lòt fason, ou mande ki modèl gouvènman n ap rive fè linyon lejitim avèk konstitisyon an, sa vle di pou aksyon gouvènman sa a ta reflete volonte jeneral lan atravè konstitisyon an, si gon volonte jeneral, fòk nou di sa tou. Donk, se sa ki vrèman kesyon deba pa nou an jounen jodi a, paske nan tout listwa nou, nou gen yon rasyonalite politiko-jiridik yon bò, epi rasyonalite ekonomiko-gouvènmantal la toujou ap regle afè pa l, e aksyon l yo, se pa rasyonalite politiko-jiridik la ki kadre yo, men se toujou machandaj, se toujou machandaj ki kadre yo, epi nan kesyon jesyon enstitisyon yo, se toujou nepotis, se toujou koripsyon, epi se toujou privatizasyon, mwens Leta. Se sa yo ki vin kadre rasyonalite ekonomiko-gouvènmantal nou an, paske aksyon machin gouvènmantal la pa reflete espri e rasyonalite politiko-jiridik la, siyifi fòm konstitisyon an. Donk, se nan pwoblèm sa a nou rive jounen jodi a. E m panse ke jounen jodi a, se pa yon deba de dire manda ki dwe ap fetoule. Se pito yon refleksyon radikal sou kòman nou ka rive fè ni rasyonalite ekonomiko-gouvènmantal la avèk rasyonalite politiko-jiridik la fè yon sèl, de manyè aske dezyèm nan, aksyon li vin reflete volonte premye a. Donk, se la a nou ye, fòk nou reflechi afon sou sa, paske nou ka fè vi nou, n ap chanje konstitisyon, n ap fè eleksyon, chanje konstitisyon, epi anyen pa janm chanje, paske pa gen okenn lyen ant de rasyonalite sa yo, pa gen okenn lyen ant de fòm sa yo, e ki toulede lejitime tèt yo sou do souveren an, sou do popilasyon an, e ki bay tèt yo konsistans, e gras avèk souveren an, gras avèk sa nou rele volonte jeneral la. M panse fòk nou poze pwoblèm nan nan nivo sa a tou.